sonje lè m te piti, m te lekòl, m te gen yon sèl rèv, lè ke m tèmine etid mwen, pou m al travay dèyè biwo. Mwen kwè gen anpil jèn ayisyen ki gen menm rèv sa. Ki gen menm rèv sa, lè yo tèmine etid yo pou y al travay dèyè biwo. Men kite m di w zanmi, si se rèv sa ou genyen nan tèt ou oubyen ou kontinye ap swiv, e l ap difisil pou devni yon bagay nan vi w. Paske rèv sa se yon rèv ki kale moun anpil, anpil, anpil. Li kale moun anpil. Ebyen, lè m te kòmanse grandi, m pa t kite rèv sa, m pa t grandi a rèv sa vrèman. Lè m te piti, m te gen rèv la. Men lè m kòmanse gen ti konprann, m mete rèv la de kote. M mete rèv la de kote, m mete konplèks yon lòt kote, epi pou m viv, ou konprann? Pou m viv, pou m chèche bagay pou m viv. A vle di m pa t esklav rèv pa m nan. Men ou menm kite m di w, si w esklav rèv pa w la, e l ap difisil pou devni yon bagay nan vi w. Paske peyi nou pa ofri nou anyen. W ap imajine w, ou kapab tèmine etid ou depi 2016, depi 2009, depi 2010, so ou pa janm kapab jwenn anyen, ou pa janm kapab jwenn djòb dèyè biwo sa. Imajine w, ou chita depi lè sa, w ap ret tann djòb dèyè biwo sa. Ou chita sou kont manmi, sou kont papi. Manmi ap depanse, e li k ap mete manje nan kay, tou sa yo. L ap peye fèm kay. Men, ban m di w zanmi, ou wè si w te mete rèv sa de kote, ou te chèche yon bagay ki minim pou fè ou pa t esklav sa sosyete a pral di de ou, e lè konsa ou t ap gen bagay nan men w. Ou t ap gen bagay nan men w. Paske nou souvan bezwen kòmanse. Imedyatman nou kòmanse, e tout rès yo ap kapab vini apre. Mwen menm, mwen te met rèv pa m nan de kote. M t ap viv Ayiti. Aktyèlman la m ap viv Brezil. Depi Ayiti, m te met rèv pa m nan de kote. Depi lè m te kòmanse gen bon ti konprann, mwen te met rèv pa m nan de kote, mwen te mete konplèks la de kote pou m te viv. A vle di mwen pa t krent fè yon bagay ke m konnen sosyete a pral jije mal, sosyete a pral di, a, li al li lekòl, ki jan de bagay sa yo l ap vann nan, ki jan de bagay sa yo l ap fè a. Non, m pa t jije tèt mwen konsa, mwen pa t panse ansanm avèk sa. Mwen te chwazi fè de bagay ke m konnen ke m ap kapab manje, m ap kapab bwè sou sa m ap fè a, ke san ke mwen pa esklav lekòl m lekòl la pou m ap tann djòb dèyè biwo. Te m di w zanmi m, m sonje e nan lè m te gen 13 ou 14 an, si m pa twonpe m, e m t ap viv an pwovens epi manmi m ak papi m te deside antre Pòtoprens. M sonje papa m te gen yon iglou kote li te konn vann bagay glase. Ou konnen tèlman m pa esklav rèv pa m nan, rèv lè m tèmine etid mwen se dèyè biwo pou m al travay la. M ap montre w tèlman m pa t esklav li, ou wè biznis sa e mwen k t ap jere l pou li. M al achte bagay glase, m konn pote yo sou tèt mwen pou m vin mete nan iglou a, m chita, m vann, pousyè ap bat mwen. M pa t esklav sa lòt jèn ap di. M pa t esklav kòman sosyete a t ap gade m. Men sèlman m te wè pou m pa t esklav lekòl m lekòl la pou m ap tann djòb dèyè biwo. Ebyen, m pa t esklav sa non. M te konn vann kola pou papa m. Mwen te konn vann, li te gen biznis lan e mwen te responsab li pou li, m t ap vann pou li. Epi, e nan epòk sa, mwen sonje, e te gen yon bwat telefòn ki te alamòd, te gen Alcatel ladan l, te gen Natcom, mwen sonje mwen te gen yon bwat telefòn konsa, mwen te konn fè apèl lè sa. Moun te konn fè apèl nan lari souvan. M te konn fè apèl pou moun. Epòk 2008, 2009 yo, ok. Epòk 2008, 2009 yo, m te konn fè apèl nan yon bwat telefòn mwen te genyen. M te konn fè apèl pou moun. Tou depann de kantite minit moun nan boule a, l kapab bay 5 goud, li kapab bay 10 goud. Tou depann de kantite minit moun nan boule a. M sonje mwen te konn fè sa. M pa t esklav rèv e travay dèyè biwo. Men, jis kounye a la, mwen konnen gen anpil jèn ayisyen ki esklav e esklav rèv sa ki se lè yo tèmine etid yo pou yo al travay dèyè biwo. Men kite m di w zanmi, si w pa mete e filozòf sa de kote pou w viv e w ap ti granmoun lakay paran w. Ok, w ap ti granmoun lakay paran w. Se yon konsèy. Se zanmi w Robson Dorival. Se te yon konsèy. Pa bliye swiv mwen sou YouTube Robson Conseil. Abòne, like, pataje konsa w kapab ede nou avanse. Kite m di w zanmi m, pa bliye lè se rèv sa. Mete filozòf la de kote, chache yon bagay ou fè ki kapab ede w mete yon mayo sou ou, ede w manje yon pen. Dakò zanmi m?.